Konpatriyòt nou yo, mwen salye nou anpil. Mwen ap fè yon ti koze avèk nou pou m pote kèlke enfòmasyon pou nou sou sa k ap pase nan anbasad la ki konsène nou. Pami enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon dat 22 jiyè a. Mwen konnen anpil nan nou enkyè. Anpil nan nou pa dòmi nan nwit ap mande sa k ka rive yo aprè 22 jiyè. Mwen vle rasire nou. Yo fè tout annèv. Peyi Dayiti ap pran tout mezi nesesè. Pa toutalè la la m te nan telefòn avèk direktè dcpj a ki sot rasire m ke tout kazye yo, tout 50 mil ap gentan rive jwenn a tan avan dat 22 jiyè a. Gon yon sèl ti kantite k poko fin trete. Y ap yo dekrete semèn sa a, semèn Chili. Sa vle di ke avan fen semèn nan la, tout dokiman yo, tout rapò yo pral jwenn pa Interpol, ap jwenn gouvènman chilyen an pou istwa kazye jidisyè a. Donk, tanpri, nou pa bezwen enkyete. Sepandan, n ap di moun ki poko fè kazye jidisyè a, sa vle di ki poko vin fè anprent yo nan anbasad la, tanpri pou mwen, n ap dekrete tout samdi, tout jounen s'il le faut, pou moun sa yo kapab vin fè anprent yo, pou ke yo pa tann dat 22 jiyè a rive sou yo. N ap di tou, n ap mande w, tanpri souple, moun ki poko gen randevou yo nan ekstranjeri a, rele. Telefòn ekstranjeri a, li disponib 24 sou 24. W ap rele pou pran randevou, menm si randevou a, li ou ta jwenn li aprè 22 jiyè a, li p ap poze w okenn pwoblèm. Lesansyèl, ou te rele pou jis mande randevou a ou jis pran on randevou an liy e pa telefòn. Tanpri, fè li pou sa pa poze nou pwoblèm. Afè moun k ap di nou konsa, wi yo pral depòte nou, wi nou poko jwenn papye paske Ayiti pa voye e dokiman yo bay, sa nou rele, sa w rele antesedan penal la, ou plito kazye jidisyè la, ou mèt rasire w, gouvènman an mete tout an èv pou ke nou genyen kazye jidisyè la a lè a tan avan dat 22 jiyè k ap pwente sou nou lendi a. M espere nou konprann, m espere nou pa bay tèt nou pwoblèm e nou mèt kwè nan sa nou di w la paske se sa ni Ayiti di m e se sa tou gouvènman chilyen an di mwen lè m al wè yo, yo di nou depi nou rele nou pran yon randevou, menm si se aprè dat la, men nou sanse anrejistre pou n al pran dokiman nou. Tanpri, tanpri, vini nan anbasad la moun ki poko depoze anprent yo, vin depoze li pou n antre nan plan sa nou rele plan prezidan Piñera a. Tanpri, tanpri, fè li e m konte sou nou. Epi, ou sonje m te di nou m gen anpil lòt ti enfòmasyon m ap ba nou? Lòt enfòmasyon m pral ba nou, li pou tout moun, tout konpatriyòt ki nan Chili ak nan lòt peyi ki konsène e isi a anbasad la. Sa vle di moun Pewou yo, yo ladann tou. E lòt kot peyi tou ki konsène, tankou Bolivi tou. Alò, nan sans sa a, moun sa yo, nou pote yon gwo chanjman pou yo. Ou wè sit anbasad la? Sa fè yon bon ti tan ou wè l nou te mete li an travo. Sit sa a ap louvri depi semèn pwochèn. Apati premye out, l ap nan obligasyon pou tout moun k ap vin nan anbasad la, keseswa pou fè sèvis paspò, keseswa pou fè demann viza, keseswa pou fè lòt sèvis ke w bezwen fè yo, tankou maryaj, tankou manda, tankou anprent tou pou fè kazye jidisyè ou, w ap bezwen fè l sou randevou. Anpil nan nou mande randevou a. Mentnan, nou mete l. Kounye a la, w ap vin nan anbasad la, se sou randevou w ap vin fè l, w ap tou kòmanse ranpli depi an liy dokiman sa yo. Dokiman pou fè anprent dijital la, w ap wè ki dokiman ou bezwen, w ap wè l. Dokiman pou osi fè demann paspò yo, w ap ka fè l an liy. Bon, w konn sa k pi bon an? Menm paspò w la, w ap kapab vini tou pou w kapab depi an liy pou w pouswiv pwosesis la. Sa vle di depi jou w depoze paspò a nan anbasad la, w ap ou p ap bezwen vin nan anbasad la san w pa konn kote paspò w la ye. Nan an liy lan, w ap jis rantre nimewo nif ou, oubyen nimewo tikè rès bòdwo nou ba ou. nan paspò a, e w ap rantre nimewo sa, epi l ap di w ki bò paspò w la ye. Epi lè l prè, w ap senpleman tou pran randevou, ou vin chache paspò w, paspò ap gentan prè pou l tann ou, e n ap gen, n ap ka resevwa plis moun, e n ap genyen mwens difikilte avèk nou. Konsa konsa, n ap ba w sèvis ke w ke w merite, sèvis ke w swete genyen an. Konsa konsa tou, n ap amelyore sèvis sa a. N ap di w tou, nan kad anprent yo, w ap ka kòmanse fè l anliy lè w vini, n ap jis verifye enfòmasyon avè w, epi w ap siyen l, epi w ap pran anprent ou. Sa ap fasilite sèvis la, sa ap fasilite ke travay la fèt. Pou moun ki rete lwen yo, Pou moun ki poko ka pran randevou anliy yo, ou mèt rasire w, w ap vini tou, menm lè w pa gen randevou, nan yon premye tan, letan pou fin abitye w ak sistèm nan. Menm si y ap resevwa moun ki te gen randevou yo avan ou, paske moun sa yo te gen randevou, se nòmal pou n ba yo sèvis avan w. W ap fè yon jis pasyante, epi y ap ba w sèvis tou. N ap di tou, moun k abite trè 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 lwen, tankou pa egzanp, Le 6 out pwochen an, anbasad la ap deplase, li pral bay moun ki abite Isla de Pascua sèvis dirèkteman. Donk, ap gen yon ekip k ap pral deplase, moun sa yo y ap fè anprent dijital pou yo, y ap ba yo sèvis la dirèkteman. Y ap senpleman al peye labank kòm yo ta dwe fè, y ap bay fich la, epi l ap ba yo sèvis la, y ap tou siyen dokiman an ba yo nan men yo. Donk, si yo gen demann paspò tou yo kap fè, n ap prale avèk si fich paspò ke y ap ranpli tou pou moun sa yo tou jwenn sèvis la anliy le 6 out pwochen. Moun k ap tande m ki nan Isla de Pascua yo, prepare nou, n ap voye vin jwenn ou, epi y ap ba w sèvis la dirèkteman. M konnen tou gen yon ti sousi. Yo vin rapòte nou sa nan anbasad la, ke gen de moun ki ta bloke fich, epi k ap fè w peye fich yo deyò a 1000 peso pou w ka al nan bank lan alò ke labank lan di w pa gen fich. Nou rezoud pwoblèm sa tou. Nan paspò yo, nan tout randevou w fè yo, keseswa pou paspò, pou maryaj, pou anprent dijital, pou manda, kèlkeswa sèvis w ap vin solisite anbasad la, pandan w ranpli l anliy lan w voye l ale, l ap tou ba w yon resi. Sa resi sa w ke w pral labank lan pou li met tanpon an pou ou. Donk ou pap bezwen moun k ap rasone w 1000 peso yo, moun ki nan konsiy manda pou fè lajan mal sou w yo, nou tou rezoud pwoblèm sa a. Mwen remèsye nou anpil pou lefè ke nou te tande nou an. Nou ta swete ou menm ki tande l, pataje l pou mwen. Voye l bay lòt moun yo, sitou moun ki enkyè yo, men sitou nou tout tou, piske nou tout ap vin pran sèvis nan anbasad la. Mwen remèsye ekip la ki nan anbasad la, se o non yo ke m remèsye nou. Tout ekip anbasad la ki mete ansanm pou nou akonpanye ou, pou n rive kote nou ye la a avè ou, nou remèsye w. Ou menm tou, si ou gen de enfòmasyon, pa fòseman kritik non, de mwayen ke w ka panse ou ka ede nou mye, n ap amelyore gras a konkou ou. Nou prevwa tout lòt amelyorasyon ke nou ka fè. Nou konnen ke ou mande bokou, men ou konprann tou. Yo pa di pi bèl vil di mond la pa t konstwi on sèl jou. Donk, au fur et à mesure, n ap ba w sèvis. Se ti sa n te bezwen di ou. M espere ke moun 22 jiyè yo rete trankil. Si se ne tanpri mwen, mande randevou yo avan dat 22 jiyè a pou l pa poze w dezagreman. Si w poko fè anprent lan, vin fè l pou nou. Se ti koze sa ke n te gen pou n di w. N ap di w a trè byento.